Tande sa. Depi Laplanta vle, li gen biznis li. Zaza e pou li, paske orijinal. Misye ap travay lontan nan konpa dirèk la, misye la, m te la, misye vin la. Sa vle di ke Mass Konpa welcome. Alò, m anonse sa, Laplanta, ou se manadjè djaz la depi w vle. Ofisyèlman. Ofisyèlman, Laplanta, manadjè Mass Konpa. Kòman w di bagay la? Bat yon bravo pou Laplanta pou mwen souple. Dayè, misye konn gwouv deja nan peyi a, l abitye tounen, l abitye vini. Ou konprann sa m vle di w? Gen moun k ap pale, gen moun k ap blablabla. Men sa l ye a e li ye. Gade m. Laplanta e manadjè Mass Konpa. Aktyèl. Aktyèl. Se Laplanta k manadjè djaz la. Yes. Original. Apre yon pòt fèmen, toujou gon lòt pòt ki ouvè. Ebyen, si Etazini fin depòte Laplanta, osinon si moun ki fè depòte Laplanta yo panse lavi fini, ebyen, Garcia Delva anonse oubyen ofri Laplanta pou l vin manadjè e Mass Konpa. Nan videyo sa w t ap tande kòman Garcia Delva, Garcia Delva te live pandan l ap jwe, li ofri Laplanta pou l vin manadjè djaz li a ki se Mass Konpa. Kounye a si Laplanta pa vle, si l pa reponn, si l pa deside, se li k pa vle. Men tou, si Garcia di sa, èske l pa t ka rele Laplanta an prive pou l di sa? Èske se pa showbiz k ap fèt? Kanmenm, m panse si l ofri li, yo kapab te pale an prive e l di l sa an piblik pou l kapab konfime l sa. Ebyen, e Garcia Delva menm di l ke Laplanta se nouvo manadjè djaz la. Ebyen, nan videyo sa menm, Garcia Delva di l Laplanta se nouvo maestro, nouvo manadjè, eskize m, nouvo manadjè Mass Konpa. Di m kisa w panse nan kòmantè a. N ap rewè nan lòt videyo.